Fòkè. Wi, m fòkè. Fòkè. Wi, m fòkè. Bagay pou ban m. Etchayga. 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 Bon, konnen nèg la, yon blòdè nou li ye. Non, e mwen menm. Il vivait comme une poussin. Oh. M ap ba w respè. M ap bay, m ap bay. Fò w pa ban m respè vre. E sou nou n te ye la. Fò w pa ban m respè vre. Avan ou vin avèk yon patnè, ou fè patnè a bon sou mwen, pa vre? Pa pale. M gon misyon pou ou. Ki misyon li ye la? On ti fanm, monchè, m konnen w renmen ti gengenn yo, m gon ti fanm pou ou, m konnen depi w rive sou li bòdè, se aji. Pa pale anpil paske m koze pou ou deja. Sa fè kè m kontan. On ti fanm ou di w gen pou mwen. Ou tande. Pa sispann kontan bòdè. Li la. Ban m di w, ban m di. On ti fanm. Ou tande, ou tande. Ban m di w bagay. Pa vin fè kè m kontan pou granmesi la non papa. Genlè erè m fè, m pa ka di ti fanm. Yon fanm, yon bon fanm byen pwès. Pa vin fè kè m kontan pou granmesi mesye. Ah, monchè. Bon m tou. Jan m wè n ap fè bagay la, n ap fè kòmsi yon bagay ou fè misye prepare mwen, w ap fè tout bagay. Ok, ban mwen pito, ba misye vag. Ou wè lè m ap di w ban mwen l lan? Bon, ban mwen. Ranpli misyon an bòdè. Ranpli misyon. Ban mwen, ban mwen. Ranpli. Kot ti fanm sa ye? Ou wè l? Men li kanpe nan telefòn nan bò kote w a la. Oh, gade w kaka. Apa n tou prepare manzè mwen mesye. Non. Ban m di w. Non, e la l te avè nou, e la l te avè nou. L al ekri avèk yon moun, pou nou pa tande sa l ap ekri a, nou oblije ret chita la. Èske w prepare tout bagay? Depi m rive sou fanm nan m. Aksyon! Bon, ou konnen mwen menm depi m rive sou fanm e bo m tou bo. Men di Tchwaga, depi m prepare fanm nan mwen e rive tou bo. Tchwaga touche bo, bizou nou ye. Aksyon brother. Ale non, ale. Aksyon frè m. Manzè anfòm. Si l anfòm. Ou pa wè l gon fòm kokakola? Gade wè, w ap gade de do, gade de do. Chè! Aben ann al kote manman. Non monchè. Bon, w ap kòmanse, bon, w ap kanpe la pandan w ap bo, m ap gade w. Non, n ann tou rive kote manzè a. Non monchè, ale pou kò w, n ap tann ou la. N ap ba w la, n ap ba w la. N ap tann ou la. N ap ba w la. Oh! Mesye!